pote kèlke konsèy de prevansyon pou nou menm fas a kowonaviris pou li kapab pa antrene nou nan yon eta depresif. Li enpòtan pou nou toujou mache avèk kach ne nou nan vizaj nou. Li enpòtan pou nou toujou lave men nou osi souvan ke nou kapab. Li enpòtan pou nou toujou genyen boutèy alkòl nou nan men nou ou nan valiz nou pou nou toujou mache avè l a chak moman pou nou kapab pase l nan men nou pou l kapab dezenfekte nou, paske pa bliye ke se yon mikwòb ke kowonaviris ye e se yon mikwòb ki vrèman kontajye e li enpòtan pou nou pran de mezi kont li menm pou nou kapab pwoteje non sèlman tèt nou, men pwoteje tou anviwònman nou, zanmi nou e fanmi nou. Le pli souvan, moun ki konn tonbe nan eta depresif yo, yo pa renmen rete pami moun, yo renmen toujou rete yon kote pou kont ou. M ap fè w konnen ke sa p ap ede w vrèman. E gen lòt bagay ke ou kapab fè ki kapab ede w, des choses personnelles, paske ou gen dwa pa gen mwayen pou w kontakte yon psikoterapeut, men pa kont, gen des efforts personnels ke w ap kapab fè e k ap kapab rive ede w sòti nan eta depresif sa. Pa egzanp, ou ka toujou evite tande move nouvèl ki pou chaje tèt la. Ou kapab, pa egzanp, pran tan w, konsakre l nan yon lekti, ou kapab li Labib, ou kapab, pa egzanp, fè pati de gwoup WhatsApp k ap ede w, ou kapab toujou pale avèk moun, ou kapab chache yon aktivite ou kreye yon aktivite swa avèk timoun, ou dimwens gen moun ki renmen flè, ki pa t janm gen tan pou plante flè, ou kapab toujou pran tan w, ou plante ti flè ke w renmen, ou fè ti jaden w lakay ou, ou konprann, ki ap ede w. Pa egzanp, nan tan sa gen anpil moun ki gentan plante e ki gentan rekòlte, e gen anpil enfòmasyon ou kapab chèche e ou kapab vin kreye de pwogram epi devan ki kapab ede w. Li enpòtan tou pou nou kapab ekri de memo, pa egzanp, de memo de motivasyon. Egzanp, mwen menm mwen gen yon mo de motivasyon ke mwen renmen e m mete l nan chanm mwen, m mete l sou pòt frijidè m, kote ke mwen gade chak maten lè m leve, ki se « Je peux tout par celui qui me fortifie ». Sa vle di ke chak maten lè m leve, mo motivasyon sa, li motive m pou m kapab kòmanse jounen an byen. Paske li enpòtan pou nou kreye, pou nou chèche ekri de mo de motivasyon ki kapab ede nou sòti nan eta depresif ke nou ye a. Li enpòtan tou pou nou wè de moun ki pa enfekte, nou fè ti sòti, nou al wè yo, ou konprann, nou vizite de moun ke nou pa t tande pale de yo ase lontan e ki chè a nou menm. Ok, e sitou plaj, plaj vrèman enpòtan nan moman lè ke yon moun nan an eta depresif, plaj ede l anpil, li enpòtan pou w ta fè de sòti de plaj, de pisin, ki ap ede w anpil, k ap rekonfòte kò a anpil. E pa bliye ke li pa enpòtan pou nou pase a eta swisid, paske lamò se pa sèl isi. Gen lòt isi. Menm jan yon pwoblèm li rantre on lè, li gen pou l sòti yon lòt lè, avèk le tan. Pa lese nou anpòte pou nou al tiye tèt nou, paske sa p ap ede nou nan anyen. Nou ap sòti avèk le tan. Chèche de preferans des aktivite ki kapab ede nou sòti de eta depresif sa. Paske menm jan yon bagay gon lè li rive, gon lè li ale. Menm jan ou wè li rive on lè li fè nannuit, aprè nannuit, li rive on lè li fè maten. Li enpòtan pou nou chèche lòt isi ki mye ke lanmò. Pa bliye, gen yon lè pou yon bagay kòmanse e gen yon lè pou l fini. E sou pwen sa, n ap fè w konnen ke li rive lè pou nou tèmine ak emisyon an. N ap retwouve w ankò nan yon lòt emisyon. Que bon Dieu vous bénisse. Se te sè pa w, Marie. N ap retwouve w ankò nan yon lòt emisyon. À bientôt.